Kote jenn nèg la ki rele? Kòman yo rele menm? Nèg ki gen Philippe la de, non? M wè lakay li jodi a. Tèt chaje. Pandan nou pral kay Philippe la, Philippe la, nou pral kay Philippe. Nou pa menm konn si n ap jwenn Philippe la. Philippe sa pa konn chita. Tout jounen pou l ap mache, mache. Philippe pa konn chita. Tout jounen Philippe sa pati, ou pa janm konn kote l ye. Ann ale, Philippe pa konn chita. Kounye a la, n ap al kot Philippe la. Pou nou wè si nou jwenn Philippe la. Ah, alò Philippe papa. Ala Philippe, papa. Ou pa konn kay Philippe? Jodi a ou konn kay Philippe? Mwen menm Philippe. Bonswa, sèvant. Kòman nou ye? Nou anfòm, nou trè byen. Nou pa pli mal, non. Oh, sè Ann, kòman w ye? Ou anfòm? M pa wè w menm, nou fè yon pase nan mezon an pou nou wè. Bon, antre non. Nou va antre? Ah, enben ok. Fè chalè la, mezanmi. Kòman w ye menm? Nou anfòm, nou trè byen. Sè Ann, kòman w ye? Mezanmi, m pa wè sè Ann. Mezanmi, nou pa wè menm, pa wè menm. Bon, nou pa wè, bon, m kontan wi. Jodi a nou pase m vizit la, bon, nou gen yon bon de twa jou nou pa wè. Kòman fanmi lan ye? Tout moun anfòm? Bon, m pa fè moun pale, pandan mwen avèk Ann chita konsa, nou te sòti, nou di an nou tou pase kote Philippe la, pou nou wè si nou jwenn li la, nou ba yon vizit. Enben sa bon anpil paske bon nou pa wè, nou vin wè m. Mezanmi Ann, ou gentan grandi pitit fi m. Hein? Mami, pran yon telefòn ap mwen jwe piti. Pitit sa pa janm pa bezwen telefòn mezanmi. Bon ou vin lakay mwen kounya ou gentan rive gen. Mami, e pa. Telefòn nan m pèdi. Pandan m ap vini an telefòn nan te nan pòch mwen wi. Ann piga eu fè telefòn nan tonbe non. Non, m te nan men mami wi. Oh. Bon telefòn sa pèdi Ann? Bon, ou menm ki te genyen la mami. Kounya ou pa rive avèl la non Ann. Ay gade kote ou wè telefòn nan non. Gad si w jwenn li pou mwen wi pitan. Hey, telefòn nan m pèdi Philippe. Mezanmi, mwen tèt chaje wi. M pa konn kote Bon nou vin lakay mwen la e dwèt nou vin lè nou vin lakay mwen pou telefòn nan pèdi. Nan wout la telefòn nan genlè pou tonbe paske telefòn nan te nan menm pandan m ap vini an. Wi, ebyen pou di nou te pran machin, pou di nan machin li tonbe? Non, a pye nou te vini, nou pa t pran machin non. Ah ok. Bon sè kote nou prale la bon depi avan yè nou pa manje nou pa pran anyen non. M gon razè sou mwen la. Razè a tèlman rèd sèm. Razè nan mouda m, chalè ankò. M pa konn sa pou m fè a lavi sa. Franchman m pa konn sa pou m fè non. Bon mwen menm ki pi gran pase w bon mwen m ap plen ba ou. Ann ale fòk n al jwenn yon bagay nan lari a. Bon, vit, fanm. Sa, tèlman grangou sa santi. Ou pa wè atè a? Pa gen lapriyè, pa gen anyen. Jodi a jou chans ou. Oh, sè! Epi l bon, li pa menm gen kle sou li non. Oh! Ann al vann li. Yo konn met lajan nan do yo wi, gade pou wè si pa gen lajan. Gade sè! Woy fout! Nou sove. Nou jwenn telefòn, nou jwenn lajan ladan ankò sè. Nou jwenn 1000 goud, nou al vann li pou 5000 goud. Anvan nou vann li, ann achte yon bagay pou nou manje sè, paske nou grangou anpil. Ann nou tounen, ann nou tounen, pa bezwen. Kouman ye la, m pa twò rete non Philippe paske telefòn mwen pèdi, m pral gade kote m jwenn li paske Ana chèche m li pa retounen, Ann ale, m pral gade kote mwen jwenn li. Ann ale, m pral ansanm avè w pou nou konnen kote telefòn nan pèdi. Ann fèmen pòt la. Sa m pase, m avèk Anne, m pa konn kòman telefòn mwen fè pèdi non. Ayayay, m tèt chaje yon telefòn ki pèdi wi. Ebyen e la nou te pase la. Wi, m fin limen telefòn nan wi. Bon m pa ka chache l ankò non bon. Li m ap chache m pa wè l. E m pa konn kote l tonbe. Ebyen sa m ta fè, m ta sone? Men se sone ki mennen pou wè si. Ban m met nimewo a. Met nimewo a. Se li sone li. Fòk nou jwenn kote telefòn nan ye, paske si e kounya la ou pase la, m panse si gen yon lòt moun ki gentan pran l, w ap petèt moun nan nou ta gen kontak moun nan, l ap telefòn. Telefòn nan pa sone. Li pa sone, fòk gen kèk moun ki gentan pran l. Li sone. Fò yo di si Telefòn nan m gentan fè e m gen kontak sou telefòn nan. Oh Jezi de Nazarèt, èske se yon moun ki pran? M pa konnen kiyès ki gentan jwenn telefòn nan. Si n ap rele sou telefòn nan, nou ka. Paske yon moun ki pou gentan jwenn li, paske kote m pase a, m retounen pase la, m pa wè telefòn nan. Tèlman manje vant an plen la sè. Vant an pa plen? Chita la pou nou di. Wouyy mache papa mache. Se pa tankou Bondye wi. Bondye sot nan syèl la la wi sè. Adye! Bon, e pa vann nou pral vann telefòn nan? Non. Mezanmi, si m bat telefòn sa, men telefòn sa nan. Ki bò l ap vin jwenn nou an? Valè moun ki gen nan peyi a, konn nan men ki moun li soti li tonbe la? Ok, mwen si yo met telefòn nan, jwenn telefòn nan, y ap bat ou, mwen m p ap pran, m ap rete kouri kite w. Kòman ou serye? Ki te jwenn li an premye, ou ki te fè m wè l wi, m pa t wè non. Tout sa yo sou do w ap ye wi. Bon, paske mwen pi gran, kounya la w ap kite m pran baton pou kò m. Oh, depi y ap ba w baton, m ap kouri kite w wi. Oh, ebyen ok, pa gen pwoblèm, n a wè. Bonswa, medam yo. Mami, sa pa telefòn nan la? Ou jwenn yon telefòn nan men moun epi kounye a w vin mande si pa telefòn manman w. Ok, si m bay. Manman w te gen telefòn ki pèdi, gade kòman tifi frekan mesye. Bon. Ou frekan paske ou imajine w ou jwenn yon telefòn nan men m ap jwe game sou li. Epi kounye a w vin telefòn manman w. Ou te gen telefòn pèdi? Wi. Ebyen chèche kote telefòn w la pèdi a pa nou menm ki pou wè. Cheri, m ta pale avè w silvouplè. Sa k genyen madanm? Bon, pa gen anyen non, mwen jis t ap mache nan lari a, telefòn mwen tonbe. Pandan telefòn mwen tonbe, koulye a kòmsi mwen wè se telefòn mwen. E sa sa revyen de mwen menm w ap vin poze m kesyon. Epi nou menm tou nou pa ranmase fatra nan lari a non. E ti fi de kolo sou mwen tande. Silvouplè, w ka ban m gade telefòn sa tanpri? Poukisa? Ou bezwen pran l? M pa wè sa ankò m ap wè non, silvouplè èske w ka ban m gade l? Poukisa w bezwen gade l la m pap ka wè w gade l. Woy, m ap ba w move kou wi tifi. M ap fè bonè nan lavi yo non. Ou pa ka bay tifi a move kou non paske oh. Bon. Ou konn Ann konn jwe a moun. Telefòn manman l pèdi nou gentan jwenn nou vòlè l. Kot lòt la? Ah, lòt la gentan chape l ale. E pou yo te rete. E pou yo te rete. Jodi a m t ap resi fè yo kite vòlè pou letan pou letènite. Vòlè! M t ap fè yo tou de ap fè yonn. Bon mezanmi. Men li men telefòn nan m pa di w se kon m pral kote w la. Telefòn nan tonbe. Telefòn nan tonbe. Telefòn nan tonbe yo gentan pran l. Bon isi a menm moun yo te ka pran tou wi. Wi. Li te vòlè! Vòlè. Gade medam mesye. Ah! Fò nou ye pou nou vòlè konsa. Gad kote yo manke touye m. E pa Fabianca kouri l ale kite m. Pa gen pwoblèm, m pral kontre ansanm avè l. Nou fin manje lajan. Li menm ki wè telefòn nan, l vòlè telefòn nan. Jodi a la m nan konba. Jodi a la m ap touye depi m jwenn ansanm. Oh, se la kache tann mwen la. Kanpe la. Kanpe, kanpe, pa kouri. Kanpe la, kanpe la. E pou w wè yo peze m, yo fè pil sou mwen. Yo fè pil sou mwen epi pou kouri. Malgre nou fin manje lajan. M pa di m t ap kite w sèl oh. Kòman w t ap kite mwen sèl an nèg a nou te te manje lajan. E ou menm ou te manje plis lajan pase m. M te manje plis. Mache lakay, mache, mache. Mache, si yo t ap touye w, m t ap kite w touye. Mache lakay. Mache, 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 mache. Pawòl e di. Woy, Batman. Mwen la. Kyèt. Chita wi baz. Sa w genyen? E pa mwen w ap fimen. E pa mwen w ka chita wi. W ap ban moun way. Pwoblèm mwen regle. Wi. Ap pase di mwen. Sa bon wi. Bon Jamaik la wi. Bon bagay la wi. Ah. Mwen menm tou depi maten m pa sou anyen la wi. Wi. Ap tou fè l on fwa wi. Mwen nwè ankò monchè. Mwen tout bagay la pou ou. Ah nan zòn nan mwen te di m non. Sa k pase? Sa bon anpil wi menn. Ou wè m sanble ak yon zanj menn. M pa sanble ak yon zanj, m sanble ak zanj non menn. Sa k pase ou pa gen anyen sou ou la menn. M razè la, m blanch la wi menn. Ah pa vin pale de fanyen la menn. Gade si w pa gen yon kèk bagay. Ah ou gen bagay wi menn. Shit! Ah nou tou al fè la, nou tou antre dèyè a la, nou tou al fè yon chè poule. Woy, e pa ti pitit sa ke m pale w. Ah, madanm, madanm, kwe sa? Ah, madanm, kite telefòn nan. W ap goumen. W ap goumen avè m. Gade w avè m. Ou pa vle m. Ou pa vle m. Ou te goumen avè m. Kite dezòd, kite dezòd. Se pa nou menm, ou menm k ap fè kite dezòd. Kite manman m! Pa gen pwoblèm tande. M ap kraze avè w ankò. Ti sanzave. M ap, ok, pa gen pwoblèm. Lè m fè w m ap peze kò w. Kounye a m pa nan pran frèt pou ou. Ti granmoun ou ye. Ou pa wè w kare pou batay a. Granmoun ou ye. E pa tout timoun yo kounya e ti granmoun yo ye mesye e pa l kare pou l batay avè m malgre li wè m pran frèt epi l ban m yon kout pous anba l ap fè m mal wi pa gen pwoblèm m ap pran sa avè m non. Oh, bonswa pitit gason m, kòman w ye? Oh, jeneral. Anfòm, kòman w ye la? Sa k gen la? Mwen anfòm wi frè m. Bon, sa m wè, sa m wè konsa, pa w fimen. Bon, m konnen w pa t konn fimen, sa k pase? Sa vle di la ou gentan fè levanjil la wi. Non, depi lontan e levanjil m te ye. E vre? Bon mwen m pa sa nan ou non. Non, sa di ou wè m pa fimen, ou wè m pa fimen menm jan avè w. E vre? E ou pito te fimen frè m. Non, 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 m pa vle bay sa pou ou. Jeneral ban m zo a, wè la. M pa vle bay sa pou ou, gad. M sot pou en prensip segonn sou machin la. Ou konn bout ban m pase. En prensip 5 segonn? Ya. Kounye a, eseye fimen ou tou vle ou kwè kòman sa w fè, sa w fè la? On pwen 5 segonn m sot fè. Lè wè sa m di w la? Ban m di w yon bagay. Pitit anm, m pa ta renmen pou w ta tonbe nan pozisyon sa a. Gen yon pe moun m wè k tonbe nan pozisyon sa a. Tèt yo vin vaye, yo lòk nan lari a. M pa ta vle pou w ta konsa. Nou menm menm menm. Dat n ap preche moun, on Jezi, Jezi, Jezi. Bon, mwen m pa, bon Jezi nan mwen men Jezi ou menm, bon. Kot Jezi nan ou la. Granmoun banm pase w Gade je nèg la oh Jezi kisa m fè men je nèg la pran m nan kòlèt wi kounya esye fi bon je nèg sa eh sa w gen menm di m non sa w gen eh w ap fimen gade wè an konm konm levanjil la ki fè w banm ki fè w rale m konsa Ay fout bon poko poko bon lage m la e akoz m levanjil la Gad kò Lage m frè m. Bon nèg la kounya lap preche levanjil avèm mesye. Depanse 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 m ka bagay. M pa konn kote m soti, m pase nan wout sa. M vin avèk jenn nèg la. Jenn nèg la touye m. Gad kisa m pran Bondye. Jenn nèg la touye m. Ah papa m ale. sa, li genlè pa konn a kiyès li jwenn. Nèg la tande m.